Li retounen sove fès yo ankò. Lè w panse yo mete l kawo, yo mete l deyò nan match, li toujou jwenn mwayen pou l retounen pou l vin anmède w. Nasyon afrikèn sa yo, franchman, sa k rele rezistans lan, yo pa genyen l lakay yo. Nan fason ke tout bagay te kòmanse, li te difisil pou te imajine yon senaryo parèy. Lionel Messi ki rate premyè okazyon pou Albiceleste yo, yon aksyon ki vin mete plis konfyans nan tèt Ejipsyen yo ki te deja prezan nan jwèt, yo pa t rekile devan Albiceleste yo. Ibrahim depi nan 16 èm minit de je kòmanse simen dout nan tèt yo sou yon trè bèl pas de Ateya. Mesye a nan sifas lan byen pozisyone, lage balon an dezyèm poto e ouvri skò lan. Gòl sa ki vin fè yon deklik nan tèt Arjanten yo, vin tankou chen fou sou teren an. Malgre tout efò ke Lionel Messi ap founi pou l eseye ranvèse sitiyasyon an, deja mur ejipsyen an te byen an plas, Mostafa ki te byen solid, mesye a te enpekab nan arè li yo, sòti li yo, jis rive dezyèm mitan, kote ke nou panse se Albiceleste yo ki pral ranvèse sitiyasyon an. Se nan moman sa ke Zico ofri nou yon cho spesyal sou lèl dwat lan, li pouse Arjanten an yon peti pon, konbine ansanm avèk Mohamed Salah e Mohamed Salah ki pral retounen l balon an anndan sifas lan, menm si Dibu soti, li lage l anndan kan. Aksyon sa te tèlman bèl, men malerezman te gen hors-jeu. 9 minit pli ta, li lage l anndan kan pou bon. Nan fen dezyèm peryòd lan, Ejipsyen yo kòmanse ap relache. Messi ki voye yon kavyè nan sifas lan, Romero ki te byen pozisyone, lage l anndan kan. Kèlke tan aprè, menm si l te rate premyè okazyon an, li jwenn mwayen depoze l pou bon. Moman ke Ejipsyen yo panse ke yo prale nan pwolongasyon, san bri san kont, Enzo li menm li fè brek lan. Yè sa k pase pandan match lan se yon bagay ki konplètman fou. E sa demontre ke Ronaldo pa t byen antoure. M sot tonbe sou videyo sa, pa gen videyo ki nève m nan yon nivo parèy. Yon jwè tankou Bruno Fernandes, se jwè ki te pi nyè sou teren an. Li fè envès tout sa ke li ta sipoze fè, keseswa l avèk balon nan pye l, keseswa li san balon. Gade yon aksyon, se te swa sou yon kònè oubyen yon koufran, Cristiano mande l pou fèmen espas ki gen ant li menm ansanm avè l lan, yon fason pou Oyarzabal pa pwofite de espas lan, puiske nan moman sa yo sipoze defann an zòn, ki vle di chak moun ap jere teritwa pa l, chak moun ap jere espas pa l, tan ke pou l sèlman obeyi ansanm avèk Cristiano Ronaldo, n ap gade l k ap boude, k ap replike, aprè vrèman vre li rekile, gade aksyon an fèt, menm si li sote koupe balon an, men Oyarzabal li entèfere nan mitan yo e sa demontre ke Cristiano li gen rezon. Ou panse ke n ap janm viv yon sekans konsa ansanm avèk seleksyon Ajantin nan? Se sa ki fè tout diferans lan. Messi pa pale ansanm avèk yon jwè pou l pa sèlman obeyi l. Nou wè yo tout mete yo pou yo sèvi Messi, tande lè l pale ansanm avè yo. Tandi ke ansanm avèk seleksyon pòtigèz lan, men kijan sa ye pou li menm. Mwen wè anpil moun ap dezenge Cristiano Ronaldo aprè kèk deklarasyon ke li fè yè. Pa paske mwen fanatik, men yon kote m 100% dakò ansanm avè l. Demain je me lèverai avec la conscience tranquille car j'ai tout donné. J'ai gagné trois titres avec le Portugal et le Portugal n'avait rien gagné avant Cristiano. Nou di ke nou bezwen ranpòte koup di mond lan, lidè gwoup lan pale ansanm avè nou, men ki konpòteman ke nou afiche?